Salut tout moun, mwen espere nou anfòm. Jodi a nou tounen avèk yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, se yon videyo ki ekstrèmeman enpòtan. Nou menm anpil fwa n ap fè mayo ansanm avèk koli a, nou gen difikilte ansanm avèk li, nou gen pwoblèm paske souvan screen nan ba nou pwoblèm, screen nan li menm li anpeche nou fè mayo a jan pou nou ta dwe fè l la. Ok, ok, anbyen nan videyo sa mwen pral montre nou ti teknik sa ki ekstrèmeman enpòtan ke anpil nan nou nou pat konnen e paske nou t ap batay ansanm avèk mayo a kole an. Bon, nou konnen se pou nou m ap travay, se pou nou m ap panse. Ti bwa sa nou wè a, ti planchèt sa, ok, mwen vann ni tou e m panse ke li ekstrèmeman enpòtan. Ou wè kote m mete l, nou kapab remake yon bèl separasyon koulè ke mwen te fè deja. Enben, se menm ti planchèt sa mwen te itilize. Kisa ti planchèt sa fè? Li ba w posiblite pou w jwenn pocket size la nan fason ke ou bezwen l lan, nan wotè ke ou bezwen l lan. Paske m konnen gen anpil nan nou ki bezwen l. Ok? Mwen pral moutre nou. La nou kapab remake mwen gentan evite e bouton yo. N ap wè bouton yo la, mwen menm gentan pa gen rapò ansanm avèk bouton yo. La mwen pran screen mwen, ok, m ap depoze, nou pral wè. Sa vle di bouton yo, m vin pa gen pwoblèm ansanm avèk bouton yo ditou. Men pa bliye fòk nou gen yon ti planchèt ki nòmal, ki byen fèt, ok. Menm jan nou wè pa m nan fèt la. Gade pou nou wè, baw! Ok, nou kapab remake la, pòkèt mwen ap sòti byen, pòkèt mwen an p ap kwochi, pòkèt mwen an p ap mate. Nou konnen mwen menm se bon bagay m ap panse pou m pote ba nou. E sa fè m ap mande nou la, ann nou avanse ansanm avèk chanèl la. Nou bliye nou vann it gong nan tou, nou kapab remake jan it gong nan byen seche e ti pòkèt size la. Epi tou ou wè nan ki wotè pou mete l tou mezanmi. Se nan wotè sa yo tou pou nou mete it gong nan lè ke n ap seche mayo pou mayo a byen seche. Ok, nou kapab remake jan ke li fèt. Sa vle di, se pa yon bagay ki konplike ditou. Ok, sa li ekstrèmeman enpòtan, w ap bezwen yon ti bout bwa nan mezi sa, yon planchèt menm. Yon planchèt, yon ti planchèt ki fèt pou sa. Paske tout bagay yo gen prensip yo. M gen pou m vini ansanm avèk kesyon manch mayo a tou. Anpil fwa n ap fè manch mayo nou gen difikilte. Men mezanmi, pou mwen vini ansanm avèk teknik sa yo, pou mwen vini ansanm avèk jan de bagay sa yo, fòk mwen jwenn ankourajman mezanmi, fòk nou pataje chanèl la, fòk nou fè chanèl la grandi, se ou k pou fè chanèl la grandi. La grenn mayo m lan gentan fini byen rapid. Nou kapab wè planchèt mwen an pa deplase. Apre sa, m pral moutre nou yon lòt ti teknik ki ekstrèmeman enpòtan. Ok, nan yon lòt videyo m gen pou m fè, m ap moutre nou yon lòt teknik ki tèlman enpòtan pou sa pa bouje menm, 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 menm. Ok, pou l pa bouje, si n ap fè separasyon koulè sou li, pafwa moun nan konn gen pwoblèm, li di kèt depi e pòkèt size m pral fè la, m pa ka fè separasyon koulè, epi manti, wè. Gade pou nou wè, nou kapab remake jan m epanye, jan mwen epanye bouton yo byen alèz, ok. Sa vle di bouton an la p ap deranje m, screen nan p ap miwo miba. Pafwa ou fin pwente l, lè w fin pwente l, ou wè la, si w annik pase yon ti kòl adezif sou ti screen sa la, ok, sou planchèt la, padon, sou planchèt la, si w pase yon ti kòl adezif sou planchèt sa la, m p ap ba nou manti ti mesye, medam mwen yo, ti mesye mwen yo, m p ap ba nou manti la, menm si lè w pwente li ta mal pran, w ap ka redepoze screen ou alèz zanmi m pou repwente l. Men gen yon lòt ti teknik ki enpòtan, m gen pou m vin avèk li nan yon lòt videyo. Men sa, mwen ba nou sa an atandan pou nou distrè nou. Nou kapab remake tou, mwen gen yon bon raklèt nan men m tou, ok. Mwen gen yon bon raklèt, yon bon kalite raklèt tou. Raklèt sa mwen vann li tou. Si toutfwa nou ta bezwen li, m ap fè nou jwenn li. Rele nan nimewo sa nou wè ki parèt anlè a la. E kote nou wè ki ekri 49 47 91 85 lan. E nou mèt ekri ladan, n ap jwenn nou. Ok? Sa vle di moun Repiblik Dominikèn yo tou, n ap jwenn materyèl yo nan men m tou. Ok? E paske mwen menm, moun Repiblik Dominikèn yo pa bezwen di m anyen, paske materyèl yo gen yo an Repiblik Dominikèn, n ap jwenn yo. E ni gong, kèlkeswa sa nou wè la, n ap jwenn tout raklèt, n ap jwenn tout an Repiblik Dominikèn e nan men m, paske mwen vann yo dèyè a tou. Ok, jan ke mwen di nou an, nou kapab remake e jan ke mwen fè. Sa vle di, pa gen twòp pawòl anpil ladan. Depi w fin met ti planchèt ou, w ap bezwen yon ti planchèt konsa ki fè wotè l. Kounye a gen nèg ki pral di, kè, men se teknik sa m pa t konnen l non, e pa tann dat m ap fè pòkèt size, se tenten sèlman m ap fè. Pafwa bouton yo tèlman ban m pwoblèm, malgre m fè yon ti screen mezi pòkèt la, bouton an still ap ban m pwoblèm. La a nou kapab remake jan ke mwen pote yon solisyon pou nou. Yon solisyon total kapital. Nou kapab remake wè, ti mayo m sòti pwòp e swa. Ok, nou kapab wè ti planchèt mwen rete nòmal. Se sa. Epi sa se rès mayo ke mwen t ap fè la. E do mayo sa yo m te fè devan yo, sa se do yo. So, bagay yo se konsa. Travay la pa gen difikilte ladan, se bon sans. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si w te renmen videyo a, ba nou yon like. N ap kwaze nan yon lòt videyo, mwen gen lòt pawòl mwen pral di ankò. Nou gen plizyè, nou gen plizyè, sa pral depan de ou menm. Yon lòt ankò. Ok. Nou gen plizyè ladan, sa pral depan de ou menm. Ki kantite ou bezwen, kisa ke ou vle pran. So, iznon sa pa chè, sèlman ekri nou sou 49 47 91 85, epi n ap fè ou jwenn. Sa, jan nou konnen l deja, iznon sa fè anpil travay. Li gen posiblite pou li seche mayo la. Byen seche, sa se youn. Epi lòt posiblite li gen ankò, li ba w posiblite pou fè tas, pou fè enpresyon tas. Sa vle di, ou pa te bezwen yon heat press. Si w gen heat press sa, ok. Men ou pa te bezwen yon heat press pou fè yon enpresyon sou yon tas. Sa, li ekstrèmeman enpòtan e li vrèman bon. Mwen ankouraje nou tout, pase nan Ti Guy Materyèl serigrafi, kapab jwenn tout pwodui nou yo, e mayo, kèlkeswa kantite mayo ou ta bezwen an, n ap fè ou jwenn li san pwoblèm, hit gong nan ou ta bezwen li, n ap fè ou jwenn li san pwoblèm. Se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa, paske se sèl mwayen sa w kapab sipòte nou. San nou p ap bliye, n ap di w nou gen plizyè tas la, si toutfwa ou ta bezwen tas, n ap fè ou jwenn tas, kèlkeswa sa li ta ye a, n ap fè ou jwenn li. Depi se kesyon serigrafi w ap jwenn tout nan men nou, mayo, kèlkeswa jan li ye a, nou kapab remake m gen yon bon mayo sou mwen la, ok. Bon tisi, bon ti bagay nèt, bon ti bagay, ti bagay serye, kepi, kèlkeswa bagay ou bezwen an, depi se pou serigrafi, w ap jwenn tout nan men nou kay Ti Guy, li pa lòt. Se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Ok, se jan w wè m di w la. Konprann? Se jan w wè m di w la. Ok? Nou kapab remake sa. Ok? Tas yo byen fre la, byen bèl, byen klere, byen fèt. Anben, e pa lòt bagay ki fè l non, men ni. Ti djaz sa w wè k anlè a la. Si w bezwen youn, annik tcheke m byen rapid, m ap fè w jwenn youn, ok? Byen rapid.